Salut à tous, Mèt Frende Julien, jodi a 7 mas 2026, m te pwomèt nou yon videyo sou desizyon e kou dapèl la. Kisa k rive, se ke kou dapèl DC a, li konfime desizyon jij Reyes la. Pa bliye se te yon desizyon d'urgence ke jij Reyes te bay. Kounye a la, sa sa fè, ka a pa nan men e kou dapèl la ankò, kounye a li desann, li rete nan men jij Reyes ki pral bay yon desizyon final. Men sa vle di w tou ke jij Reyes, ke kou dapèl la, lè yo pran desizyon final yo, jij Reyes dabò ap pran l. Mentnan, si gouvènman vle retounen nan kou dapèl la fè sa, sa montre w ke moun sa yo y ap toujou bay desizyon ki favorab a TPS pou kominote a. Kisa sa vle di? Sa vle di ke sèl chans administrasyon an gen jodi a la pou l fini TPS nan 6 mwa, 1 an oubyen bagay konsa nan yon ti tan kout, se Kou Siprèm nan. Nou konnen l deja fè yon demann di nou sa atravè Siri, li mande Kou Siprèm nan pou l pwononse l tou sou kesyon Ayiti a. Mentnan, se si Kou Siprèm nan bay gouvènman an gen de koz, a se moman la TPS kanpe, men si Kou Siprèm nan di dakò avèk tribinal yo, kou e TPS ap kontinye. Alò, kisa k rive? Genyen lwa TPS la ki di ke, se tout sa, pwen sa sèlman ki enpòtan pou nou konprann. Lwa TPS la di ke lè gouvènman an pran yon desizyon sou TPS, jij pa gen dwa rantre ladan l. Se lwa TPS la ki di sa. Sepandan, toujou gen de eksepsyon. Gen 3 eksepsyon la a, daprè jij Reyes e daprè moun k ap defann TPS yo, ki aplike a ka sa a ki fè ke jij yo ka rantre ladan l. Premye eksepsyon an se konstitisyonalite. Jij yo, jij Reyes di ke gouvènman an vyole konstitisyon an. Ò, konstitisyon an li odsi de lwa TPS la, si gen vyolasyon Equal Protection Clause la, a se moman la, sa otorize jij yo pou yo ka rantre ladan l. Dezyèm eksepsyon ki genyen an, se statutory compliance. Kisa li ye? Se ke lwa TPS la menm, li vyole, gouvènman an vyole l nan fason l kanpe TPS pou Ayiti a, e a se moman la, tribinal toujou dakò ke lòske menm lwa a ki an kesyon an, gouvènman an vyole l, tribinal yo oblije rantre pou yo fè redress. Twazyèm eksepsyon ki genyen la a, se ke genyen gon lwa ki rele Administrative Compliance Act, ki li menm jere tout afè TPS sa yo, ki rantre nan tout bagay sa yo, li gen vyolasyon ladan l tou daprè jij Reyes e daprè plentif yo. Sa vle di ke si w gen 3 sa yo, li trè trè pwobab pou ke Kou Siprèm nan di ke li dakò avèk tribinal anba yo e ke jij yo ka rantre ladan l. Donk se la nou ye. Sa vle di ke pou nou konprann de kote nou te ye anvan ayè, anpil, anpil e espwa ke gouvènman, li ka trè difisil pou gouvènman pou l kanpe TPS anvan 1 an, 1 an edmi, 2 zan, e a se moman la, n a gentan konnen ki kote nou ye. Se tout sa m te gen pou nou, m ap fè yon ti nòt rapid pou m di nou ke gen moun k ap pran videyo yo, k ap manipile yo, k ap retire dat yo, a se moman la mesaj yo pa konkòde, e pa egzanp yo ka pran yon mesaj ke m te bay lè yo te fèk bay TPS epi yo mete 2 mas sou li, m ap mande nou tanpri, moun ki fè sa yo, se trè malonèt, yo fè l pou view, paske ou konnen yo peye pa view, gen moun ki monetize bay yo, men nou ap jwe avèk emosyon popilasyon. M ap mande tout moun ki wè videyo sa yo, depi nou wè yon videyo konsa, repòte li a medya sosyal yo pou ke yo retire yo, epi toujou ale nan paj pa m yo pou nou gade èske nan dat sa vrèman m te gen yon videyo ke m te mete e èske se li sa. Answit, sa m t ap di nou ankò, moun aksidan yo, m konnen defwa aksidan se ijans ke l ye, depi nou fè yon aksidan, ale nan email la, voye yon email pou mwen, Frandley @frandleyjulien.com, oubyen nou kapab ale nan website la, julienlegal.com, epi n ap voye yon mesaj, gon moun k ap rele nou touswit pou kapab ede nou avèk aksidan. Se tout sa m te gen pou nou. Nou konnen tout sa w bezwen pou imigrasyon nan tout 50 eta yo, tout sa w bezwen pou aksidan machin, glise tonbe, chen mòde nan tout eta de la Florid, The Law Offices of Frandley Julien, 305 290 38 38.